Salut tout moun, byenvini nan emisyon pa w la, Sendy Show, kote ke nou trete anpil sijè ki vrèman enteresan. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, pa ezite pou abòne, like epi kòmante. Donk, nou konnen nan chak videyo nou toujou pran yon tan espesyal pou nou remèsye tout sponsor ofisyèl nou yo, T-Store and Shipping, Alielo, e yon mèsi espesyal ansanm avèk tout staff Sendy Show a. Jan nou kapab deja wè l, nou ansanm avèk yon grand aktris, yon moun k ap fè anpil, anpil eksplwa nan domèn sinema a. Donk, n ap pran premye poz nou, n ap tounen talè. Jan nou te pwomèt ou an, nou tounen ansanm avèk atis paw la. Donk, bonswa, aktris Lesly. Bonswa, Sendy. Kòman w ye? Nou oke, bonswa avèk tout fan emisyon sa a, e se yon plezi pou m nan kay la, pou m nan kay la avèk nou ankò jodi a. Ok, dakò. A ki santiman ou sou plato Sendy Show? Ben, m te resevwa envitasyon an avèk jwa, m panse ke mwen sou plato a avèk jwa. Ok, donk sa vrèman fè nou plezi paske otomatikman ke n te kontakte l, à notre grand étonnement, li pa t fè rebèl, li te aksepte ansanm avèk sa. Donk nou remèsye w paske ou aksepte envitasyon nou, sa vrèman fè nou plezi. Plezi pataje. Dakò, donk anpil moun konnen w sou aktris Christie. Donk èske ou kapab fè yon ti pale nou de kiyès moun ki Christie an, vrè non, tout sa? Wi, anpil moun konnen mwen sou non sa ki se aktris Christie. Donk se jis yon non m te jis chwazi avèk yon pseudo bien entendu pou m jere Instagram mwen. Alepòk, Christie se youn nan pèsonaj ke mwen te jwe, e epòk ke mwen te fè pati de yon pwodiksyon ki se te Ajapdec, pwodiksyon youn nan pwodisè ke nou tout konnen se David Wilgaud. M te jwe, m te enkarne alò pèsonaj sa ki te Christie, and then ki se diminitif egalman de non m ki se Christelle. Du coup, m te jis itilize li konsa konsa epi li vin rete e nou jwe plizyè lòt pèsonaj tou ke pa janm chanje non an, li still toujou rete Christie, ben vwala. An vrè, mwen rele Christelle e mwen soti nan yon fanmi ki se la fanmi Etienne. Ok, donk èske ou kapab fè yon ti pale nou plis de kiyès ki Christelle la? Èske Christelle marye? Èske Christelle gen pitit, tout sa? Ben, Christelle se jis moi, la fille de ma mère. Et oui, Christelle gen yon pitit gason de 4 ans. Et oui, Christelle deja konn kisa sa vle di être femme au foyer. Si nou ka di sa konsa. Ok, enteresan. Donk, jan nou ka tande l lan, m espere ke nou konprann. Donk, nou konnen ke ou nan sinema. Èske ou kapab fè yon ti pale nou depi kilè ke ou lanse w nan domèn sa? Pou ki rezon ou te fè chwa sa tou? E sinema pou mwen li pa t yon chwa, poukisa bon, se jis ke se pa yon bagay ke m te leve du jour au lendemain m te di ke mwen pral fè oubyen m pral chwazi fè. Ann di ke sinema chwazi m, mwen tou senpleman e antre nan chwa sa, paske se pa kòmsi mwen menm ki te di m anvi aktris, epi m aktris. M sèlman wè m aktris, epi vwala, e je me suis dit, bon, pourquoi pas, j'aime bien, epi vwala. Ok, nou konprann. Donk, aktris lan, ki premye pwojè w te jwe sou li? Premye pwojè ke m jwe sou li, se yon pwojè ki te, anfèt, yon seri ki te rele La Dernière Tentative, ke Ajapdec avèk David Wilgaud, ki jodi an nou konnen li gen yon pwodiksyon ki se Bonmix Production, te lanse e mwen te fè pati de aktris prensipal yo. M te enkarne le rôle de Christie e avèk Ricardo Nelson e Widline Pierre. Ok, donk avèk ki kòmsi santiman oubyen kijan kòmsi sa te devlope lakay ou pou te konnen ke ou genyen potansyèl pou se yon aktris? Paske gen anpil jèn ki ta renmen kòmsi, antanke m kapab konsidere w tankou yon modèl pou lòt jèn yo ki ta vle kòmsi entegre sinema. Donk, kisa ki te pouse w, kòmsi kisa ki te. pouse w ale vè sinema? Kijan w te fè konnen ke w te gen potansyèl? E si n ap pale de potansyalite, m kapab di ke depi a jèn aj, m se yon moun kòmsi ki kòmsi nan, depi se kilti, depi se yon bagay ki gen rapò avèk kilti, talan, depi se yon bagay kote ke ou ka eksprime w, ou ka, paske avan m te plis panche sou mizik paske m te legliz, nan koral tou sa, ap chante, fè konsè, menm si se pa kòmsi menm jan avèk sa m ye kounye a, paske m konnen ke laplipa di tan depi moun nan legliz li yon ti jan fème. Donk sa ka rive ou fè anpil eksperyans men ki pa gen rapò avèk eksperyans ke m ap fè kounye a. Donk sètadi sa vin ban m posiblite pou m rankontre plis moun ke si m te legliz petèt m gen dwa pa t janm kwaze. M te ka tande pale de yo men m pa t ap janm fwote avèk yo vwa menm pou m pataje pasyon yo tou sa. Donk sinema ban m posibilite sa, e kòm m s on moun ki te toujou renmen eksprime m, ki te toujou renmen di sa ke m panse libreman, e sinema vin youn nan atou ki pèmèt mwen fè sa ankò plis kavan, ankò plis kavan. Alò, m panse ke de ce fait, m kapab di sinema jwe pou anpil nan sa ke m ye jodi a. Ok, donk, jis avan ke n kontinye, n ap felisite w paske ou trè, trè, trè bèl nan emisyon an jodi a. E n ap tou pwofite mande w ki koulè prefere aktris lan? Koulè prefere, anfèt, m renmen blan anpil, men m panse si m gon koulè ke mwen plis gon fèb pou li, se ta jòn. Jòn moutab alò. Jòn moutab. Ok. Donk si aktris lan, pandan ane an la, ki bagay ke ou fè ke ou te kapab di ke ou konsidere kòm yon echèk oubyen si ou ta gen pou chanje, ou t ap chanje? Pou ane a? Wi. Yon bagay m fè ke m konsidere kòm yon echèk. M kapab di pa gen anyen ke m fè m konsidere l kòm yon echèk, menm si li parèt sa. Paske dan lavi chak eksperyans ke ou jwenn posiblite ou fè, kit li bon, sètadi kit li pwofitab pou ou ou pa, ou gon bagay ke ou tire ki rete kanmenm pou ede w grandi e avanse. Donk piske ka gen dezavantaj, men kèlkepa menm si se tou piti gon ti avantaj, paske tout sa k pa tiye w li rann ou pi fò, donk m pa kwè m gen anyen ke m fè m regrèt, m sèlman grandi enpe e aprann avanse plis chak jou. Dakò. Alò si Christelle pa t yon aktris, kisa ke l t ap fè? Yon medsen, e l ap toujou yon medsen. Èske ou kapab elabore plis lè w di l ap toujou yon medsen e poukisa ke, bon, èske ou toujou, ok, fè yon ti pale moun yo plis, paske mwen menm tou m anvi konnen. E wi, m panse ke tout moun konnen ke Christie se yon atoufè, donk byen avan ke nou te lanse nou nan sinema, nou te lekòl, e aprè lekòl nou te fè fakilte, e se nan medsin ke nou te ye, se ke nou pa t kòmsi arive boukle pou dè e dè e dè rezon, e ke se swa familyal ou autre. Donk nou te vin kanpe nan medsin, e nou te eseye fè lòt bagay jis pou plè avèk paran nou ki gen rapò a medsin tou. Men ke nou pa, se pa t rèv nou sa, donk nou pa t gen posiblite boukle e ke nou gen volonte a l'avenir pou nou boukle. Donk se sa k fè m di ke to ou ta l ap nan medsin. Ou sanble l tou. Donk, m panse ke menm jan ke m ap enjoy ansanm avèk aktris lan la, m panse ke nou menm tou, n ap enjoy ansanm avèk li. Donk, si ou t ap repati, kòman ou fè pou w repati vi pèsonèl ou ansanm avèk, paske nou kwè ke ou gen prè de 300 ou konbyen K sou Instagram e prè de 100 K sou YouTube, pa vre? 100 K depase sou YouTube, 300 K depase sou Instagram. Donk kijan ou fè pou. Apèn 100 K sou TikTok e li deja depase. Oh! Enteresan. Donk, kijan ou fè pou repati vi pèsonèl ou, vu ke nou konnen deja ke ou gen yon bèl pitit gason. Kijan ou jere sa yo, tankou kesyon tounaj, sinema, e pèsonaj piblik, pou anpil jèn ou se enfliyansè tou. Vwala. Li pa fasil, li pa fasil ditou, ditou. M kapab di ke se youn nan bagay oparavan ke m te toujou ap di tèt mwen ke m ka rive, m ka kòmanse epi m pa fini. Men, gen yon bagay ki rele volonte e pasyon tou. Tout sa w ap fè nan vi an, depi w renmen l, ou akwoche ansanm avèk li, kèlkeswa le pri de sakrifis ou fè an, w ap fè l e akou si w ap rive. E mwen, m panse se youn nan fòmil ke mwen aplike ki jiska mentnan ap ede m avanse avèk fwaye m avèk sinema, dizon ke avèk pitit mwen, avèk sinema, karyè m an jeneral. Paske avan m pa t gen kòmsi yon sipò vreman. Paske manman m pa t vle m lanse m nan bagay sa yo, paske mwen m se yon moun kòmsi ki tèlman valorize fanmi, ki valorize vi pèsonèl sitou. E li di, li te toujou ap di depi w atis, tout moun ka bay opinyon yo de ou, e ou menm ou gen gwo san. Li te toujou ap di m sa, bagay sa ditou pa, paske se yon moun ki plis kwè tout pitit li se al lekòl fè fakilte that's it. Afè w ap di l kote gen lòt talan w te sesi sela, bon sa pou elle, ça ne compte pas. Men au fur et à mesure li te vin aksepte ke nou ka sa l vle a e sa nou vle tou paske kanmenm la médecine se également une passion pour moi, chez moi, e men sinema également, et je crois que maman a compris, ça peut aller. Wi, li ka fè w konfyans paske deja ou renmen sa. Ok? Yeah, but Se kòmsi se yon bagay ou pa t renmen ke li t ap fòse w ale Jisteman, paske m pwouve l tou ke se yon bagay ke m ba, m fè anpil sakrifis, m ba anpil e nan mwen menm pou li. Donk li fini pa admèt ke nou ka fè plizyè bagay alafwa si nou gen volonte pou nou fè yo e si nou renmen sa ke n ap fè yo, nou akwoche ak rèv nou. E bon, wout la ka pa fasil, men li pa gen otan de fwontyè ke sa. Dakò, yon mesaj pou manman w, sou plato a la. Ben, manmi chérie, mèsi pou sipò w, sipò moral ou. Mèsi paske ou moun ou ye an. E bizou bizou, je vous aime beaucoup. Ok, donk èske aktris lan avèk ou menm se menm pèsonaj la ke avèk Christelle Etienne se menm pèsonaj lan? E si non, elabore. E aktris lan, ou vle di Christie e Christelle, Voilà. Gen yon très grand écart, très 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 large rezon, se paske Christie antank pèsonaj li son moun tout moun, li son moun ki aksepte tout bagay, e menm si li pa antre nan tout bagay, li aksepte yo. Sètadi m son moun ki respekte desizyon moun, mwen respekte kwayans moun, mwen respekte chwa moun antank Christie. Poutan Christelle son moun ki plis kòmsi repliye sou li menm, ki renmen griyen dan, ki funny, e se sa souvan ke m vann fan mwen yo tou, m vann yo Christelle e non pa Christie. E Christie son moun kòmsi ki yon ti jan plis strikt nan sa ke l ka deside oubyen nan sa ke l ka di, alòske Christelle li kapab di yon bagay epi yon moun pale avè l, li di ah fon ti rekonsidere bagay yo epi l di bon poukwa pa. Christie pa ditou. Sètadi ke pèsonaj la pi mal ke moun nan. C'est vrai? Ben wi, e anpil moun toujou ap di m poukisa, e m panse moun nan t ap kòmsi plis strikt ke pèsonaj la, m toujou di yo ditou pa. E paske chak pèsonaj m ap jwe, ase souvan m konn jwe, w ap wè se yon moun ki gen yon fò karaktè. E m gen enpresyon pafwa, gen moun ki konn menm panse m plis Christie ke m Christelle. Sof ke Christelle plis cool, e Christie elle est pas cool du tout. Nou pap bliye ke emisyon sa a li posib gras a T-Smart Studio, Ali Makeup 509, mèsi avèk Jiji Fanm ki toujou klere nou a chak emisyon. Donk mèsi pou pasyans nou, mèsi paske ou toujou la ap gade emisyon sa a ansanm avèk nou. Donk aktris Christie, jiskaprezan èske ou ap enjoy ansanm avèk nou? Alors, actrice Christie, est-ce que ta vie sous les feux des projecteurs est-elle la même chose que chez toi? Pas du tout. Pas du tout, pas du tout. Sous les feux des projecteurs, ben, je suis l'actrice, je suis, si vous voulez bien, la star, l'idole de mes fans. Chez moi, je suis une maman, avant tout. Et chez moi, je suis une sœur. Chez moi, je suis normale. Chez moi, on fait des choses que jamais je ne ferai avec d'autres personnes étant en tournage ou du moins en jouant une scène ou autre. Chez moi, c'est Christelle Etienne et sous les feux des projecteurs, c'est Christie. C'est Christie. Ok. Donk, si yon jou ta leve, epi rezo sosyo ta disparèt, donk Instagram, YouTube, tout, tout, nèt, nèt, nèt. Kijan sa ta pral aji sou ou? Bon, aji sou mwen, m t ap poze tèt mwen dè kesyon a pou si. Paske ann dakò ke nan moman la, entènèt lan, li gen monopòl lan. Sètadi ke anpil moun, se entènèt lan k vi yo, se sou li yo travay, e sa fasilite kominikasyon atravè lemond. Donk, si entènèt ta disparèt du jour au lendemain, m panse ke li t ap afekte anpil moun pa rapò a moun pa yo ke yo pa. Paske si pou entènèt disparèt, ann di telefòn disparèt tou an kèlke sòt. Donk, anpil moun t ap soufri. Donk, se si ke m t ap poze tèt mwen anpil kesyon e ki petèt m te ka pa jwenn solisyon avèk yo tousuit, men afekte nan yon pwen kòmsi se vi an ki te fini ditou pa, tout sa k disparèt, yon lòt kapab ranplase l, paske kanmenm le monde évolue chaque jour. La science évolue chaque jour. Dikou, si yo ta disparèt, jan w di l lan, se si ke m t ap atann mwen ke gon lòt bagay ki pral ranplase yo. Alò, aktris Christie, èske sinema pa ranpòte w? Lojikman, wi, m ap di sinema ranpòte m. Rezon, se paske m pa ka di ke sinema, gras a sinema m touche, oubyen m gen yon salè, ditou pa. Okontrè, sinema plis kòmsi pran nan mwen. Paske gen de pwojè pou reyalize, li mande w pou depanse avan, pou gen yon dawonn, pou gen de seri de bagay pou fè yo, fòk kòb la nan men w. E pwojè a poko menm kòmanse. Dikou, m kapab di gras a sinema m jwenn lòt opòtinite tou. Pa egzanp, Jeladann Elize a, dont je suis l'ambassadrice, Dress Up, Nali Hair, Nadi Fashion Store, etc. Dikou, wi, gras a sinema kanmenm, j'ai travaillé dur et aujourd'hui, je ne fais que récolter l'amour et la gloire de mes fans. Enteresan. Donk, aktris Christie, nou pral poze yon ti kesyon la ki vrèman enteresan e ke m ta vrèman renmen konnen de tout kè. Nou konsyan ke medam yo ap fè yon bon travay nan sinema la aktyèlman. Donk, si ou ta kapab ba nou 3 aktris prefere w e ou wè tout ka fè yon bon travay, kiyès ke l t ap ye? Ni pou mesye yo tou. 3 gason, 3 fi. Wi. Bon, wi, ou sot di l, medam yo, yo ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan sinema ayisyen an la. But plizyè show m ale kote ke yo mande m pou m fè chwa sa, ke mwen fè l, li fè pawòl anpil sou entènèt lan paske anpil moun pa konprann ke chak moun gen dwa pou yo chwazi. E sa ka rive tou ke mwen chwazi nan chak show mwen, paske si m ta bay, m ta bay plizyè, nan chak show m ka chwazi yon kantite moun. Vwala. Men bagay sa tèlman fè pawòl anpil, m pa ta anvi enimere non, paske pou mwen tout ap fè yon bon travay. Pa egzanp, on a Jina. E Jina fè yon trè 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 bon travay, félicitations à toi ma chérie. Il y a Jules, Jessica, Annabelle, k ap fè yon bèl travay, yon travay kolosal nan sinema. E m ap big up Annabelle également. Et puis, il y en a tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres encore. Donk, san ke m pa fè yon ti twò rantre, nan 3 aktris sa yo, mwen m panse ke, bon, Fednaelle te ka ladan, oubyen Je ne suis pas obligée parce que Fednaelle n'a rien à prouver. Tout le monde, bon, li tèlman pa gen anyen pou l pwouve, ou di l menm si m pa di l, donk je n'ai pas à me répéter, li ta fè pléonas. Ça, tout le monde le sait. Jenny Queen ap fè yon bèl travay, menm jan Fednaelle ap fè yon bèl travay, c'est même pas la peine de le dire. Donk, m panse ke lòt yo, and yo merite kredibilite pa yo a tou. On a actrice Rosie également. Donk, voilà. Donk, mwen vrèman satisfèt de jan ke w reponn kesyon m nan. Donk, jis avan ke nou rantre nan dezyèm pati an, ki se sijè ke nou genyen pou aktris pa nou an, n ap poze w yon dènye kesyon. Aktris Christie. Excusez-moi. Kisa ke w panse de LGBT yo? Jezi! Kisa mwen panse de. E deja, èske sa pa konn rive w pou renmen yon fi parèy ou? Sa fè 2 kesyon. Non, yo rantre, yo sanblab. Wi, je vois. Antouka, non, sa poko rive m pou m renmen ansanm avèk yon fi. Men, mwen bouke jwenn fi ki kourtize m. Au jour le jour d'ailleurs, e medam, anpil lanmou pou nou, mèsi pou love la. Sof ke mwen respekte nou, mwen respekte oryantasyon nou e m respekte pa m nan tou. E sa m panse de yo, m panse ke yo se moun menm jan avèk tout moun, yo gen dwa pou yo deside viv vi yo jan yo santi yo alèz, yo gen dwa pou yo defann sa ke yo menm yo jije nesesè pou yo defann, paske kanmenm se vi yo, se konsa yo wè lavi an, se konsa yo jije ke yo nan po yo. Donk, m ap di anpil lanmou pou yo, anpil respè pou yo tou, e ke m panse tout moun ki fè pati de, ki sou drapo sa, se yon kominote kote ke moun yo ini yo anpil, ki se kominote LGBTQ an. But m ap di yo, tchenbe rèd pa moli, but se vi nou, m pa pèsòn pou m jije nou antanke etero, m pa Kris nou, m pa Bondye pèsòn, m jis aksepte ke yo gen plas yo tou nan tout sosyete. Vwala. Donk ou apwouve sa? M pa mete l, m pa ka apwouve l, m jis aksepte l. Se diferan. Ok, donk si ou t ap gon pati, ou t ap pou oubyen kont? Kòmsi pou m pou desizyon yo? Pou yo oubyen kont yo? Je ne suis ni pour ni contre. J'accepte tout simplement. Et pourquoi? Paske se toujou mye lè w okipe w de afè pa w ke w okipe de afè pa lòt moun. J'ai moi-même ma vie. E vi pa m nan, m p ap dakò pèsonn sot kote l soti pou vin di m kòman pou m viv li. D'ailleurs, je suis bien dans ma peau, je suis dans mon assiette, je suis hétéro et j'en suis fière. Du coup, m pa wè kiyès pou m ye pou m di yo men kòman pou yo viv pa yo a. Donc, si je suis, par exemple, je suis protestante, je ne peux pas dire à quelqu'un qui a grandi dans le catholique, dans le catholique là, et dire tout simplement, tu sais que mon Dieu est mieux que le tien. D'ailleurs, qu'est-ce que ça veut dire? Donk, m p ap fè konba de relijyon, menm jan m p ap fè konba de seksyalite. Pou mwen menm, ça revient au même. Tu vis ta vie, je vis ma vie, on s'accepte, on s'aime. Voilà. Ok. Antanke etero, padon, si ou ta gen pou chwazi anba anba, ou pa t ap dakò? Si m ta gen pou m chwazi anba anba, kòman sa anba anba? Dayè, m se youn nan moun ki kòmsi gen anpil moun ki apresye m anpil e ki anba e k ap, kisa? Ok, padon, ban m poze w kesyon pi byen. Pa egzanp, y a ma tati. Ou renmen l oubyen ou pa, ok. Ou renmen l oubyen ou pa renmen l? Renmen kisa? Renmen mouvman, m pa ka di m renmen l, m pa nan mond lan, m pa sa. Non, c'est pas que j'aime pas. C'est que c'est pas mon problème, c'est pas mon monde. J'apprécie tout simplement que chak moun lite pou sa ke yo kwè. Goumen pou sa w kwè, e c'est tout. Kòmsi m te tande w t ap fè yon ti rapwòch sou pati. Non, mwen di w ke m gen zanmi m ki sa ki, ke yo pa deranje m ditou. Pa egzanp, gen Tati Neyou, ke mwen apresye anpil. M gen zanmi m tou, de moun ke m genyen ki ban m anpil love sou TikTok lan. Gen Oncle Kendji ke j'apprécie énormément. E m gen yon pakèt tati ke sou TikTok lan toujou ap ban m love. Bon, fò n ta jwenn youn wi, paske m pa konprann kòman fè se yon tati. Paske se, bon, se petèt pseudo yo m itilize yo, paske kanmenm se vi yo, jan m sot di a. Ok, donk nou Je ne suis ni pour ni contre. Men si w pa t ap renmen oubyen w t ap renmen, ou pa t ap renmen? Je ne suis pas Dieu. Ok, dakò. Je ne juge pas. Dakò. C'est quoi l'histoire? Nou kapab santi chalè ki genyen sou plato Sendy Show. Donk si w ta renmen gen yon bèl wòb tankou m, ale sou Instagram, tape Wayadiel epi w ap jwenn bèl wòb sa. Mèsi avèk Alielo ki klere nou, mèsi avèk Jiji Femme. E n ap obsève dezyèm poz nou. N ap tounen talè. De nos jours, jèn yo parèt plis materyalis ke pwodiktif. Èske nan yon peyi tankou Ayiti, li enpòtan pou alamòd? Donk, sa w panse de sa, aktris la? Pou kòmanse deja, se pa mal ditou kòm sijè. Ok. M pa kwè ke mòd gen yon bagay a wè avèk pwodiktivite. Ok, but bon, ann di ke an matyè de konesans, si nou vle pale, paske w ap pale de jèn, donk, sèvo w se ou pou kontwole l. Alamòd lan se, bon, ann di ke se yon ansanm de, kòman m te kapab di, kreyativite ke yon gwoup de moun, sa ka rive yon moun, li fè tèt li travay, li vini avèk yon bagay. Donk se sèvo l li fè mache. Donk fòk li jwenn moun ki pou apresye travay li a. Sa ka rive se de gen de modèl ki sou, son jèn de 14, de 15 an ki desine li. Donk, ou di nan yon peyi tankou Ayiti, èske nou ta sipoze alamòd? Donk, ban m fè yon ti plis aksantye nou. Lè m pale de alamòd lan, kòmsi jèn yo plis kwè nan abiye chè, nan sesi se lòt bò, ke kòmsi eseye kreye. Ou konprann? Donk, se nan sans sa m plis sa. Ok, dakò. Donk, wi, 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 sa rive anpil Ayiti, kote ke nou wè jèn yo, yo plis kòmsi bay sa ke yo pa genyen oubyen depanse sa yo pa genyen nan sa ke y ap mete sou yo, nan sa y ap itilize tèlke telefòn de nos jours, prèske chak mwa, chak 2, 3 mwa, yon nouvo telefòn soti. W ap wè tout jèn kapab genyen li, e sa, evergreen, m te ka gen sou li, w ap wè gen jèn ki genyen li. Dikou, kisa ke m te kapab di, li pa yon kesyon de peyi w ap viv, ekonomi peyi w, kòmsi pou w jwenn jèn ap fè foli. Dayè, lefè menm ke w di jèn, ou wè foli. Donk, Ayiti pa ka responsab de jan jèn yo konpòte yo. Paske li ka rive nan tout peyi ke moun nan pov, men li kòmsi fè foli pou de seri de bagay. Dakò? M plis panse ke se yon bagay ki psichik, se yon bagay kòmsi psikolojikman palan, li nan tèt nou. E pou sa, li pa depan de Ayisyen vreman, li depan de plizyè lòt moun ke nou ka pa menm konnen ki fè pati de yon jenès kèlkonk. Donk bagay lan soti, m anvi posede l. Modèl sa fèk tonbe, m anvi mete l. Ok, m anvi fè foto avè l, m anvi poste l. Men m panse ke sa k te kapab kòmsi prime pou nou menm ki jèn ki ta vle kòmsi fè yon deba sou sa, se bidjetize dabò sa ke m ap achte yo, nan espas de tan m ap achte yo an, kisa m ka reyalize pou m double lamiz, menm si m achte yon bagay m fè tèt mwen plezi pou l pa deranje m ekonomikman, finansyèman l pa deranje m e l pa deranje pwojè m alavni tou. Paske m panse ke nou kapab akòde sèvo nou plis ke sa, nou kapab kòmsi plis kreyatif, plis dinamik tou, an rezon de pwodiktivite, pou nou kapab gen plis kòmsi endepandan e finansyèman. Ok, paske ou pa ka anpeche pèsòn fè foli, ou pa ka anpeche pèsòn vle kòmsi enjoy oubyen challenge tèt yo nan fason pa yo, ke se swa avèk lamòd oubyen autre chose. Dikou sa, m panse ke nou menm etan jèn nou kapab fè, se bay tèt nou rezon pou lè ke nou fè yon envestisman e ke envesti nou envesti an pa deranje nou etènèlman, men ke li plis aranje nou paske nou reflechi a de fwa avan nou fè foli ke n ap fè yo. Pa egzanp, si m gen 1000 dola ameriken e ke m konnen yon iPhone vann 1000 dola ameriken, olye ke m achte iPhone ki vann 1000 dola ameriken an, m ka plis kòmsi envesti 1000 dola ameriken m nan pou m vin gen 1500 dola, epi apre m ap achte iPhone nan pou 1000 dola, m ap fè 500 dola a mache pou m kapab genyen yon ekonomi plis avanse, malgre m gen iPhone nan. Si nou panse l konsa, li t ap mye ke jis di m gen 1000 dola, jodi iPhone nan tonbe, mwen lanmèd si zanmi m nan fò m genyen l, epi aprè demen si Dye ve, zanmi m nan lè l t achte iPhone nan ki vann 1000 dola nan, li te gen 3000 dola, epi mwen menm sèl grenn 1000 dola m nan m achte iPhone nan. Jis pou m kapab alamòd, epi demen si Dye ve, se li m pral di m, ou konnen m bezwen bidon dlo, ou konnen m bezwen achte yon sandal. Sa se bèl. Ok. Sa se de la folie pure. Donk ou kapab alamòd an fonksyon de jan w ap avanse. Wi, an fonksyon de jan w reflechi, de jan ke ou rezone. Donk m pa vle moun yo pran alamòd lan sou kòmsi pou yon foli, sètadi, paske alamòd lan li pou tout moun. Paske se toutotan gen mond, gen echanj e komès atravè lemond. Dayè se sa ki fè mond lan. Toutotan gen, kòmsi toutotan gen sa yo, ap toujou gen foli nan jenès lan, nan piblik k ap resevwa moun k ap pwodui yo. Men ann di tèt nou tou, pandan m ap resevwa, ban m eseye pote tou. Donk, pandan m ap pote an, m ka resevwa, paske an kèlke sòt, sa ka pa twò deranje m ke sa. Men lè m chita ap resevwa sèlman an, li yon ti jan di, paske gon lè w ap rive, ekonomikman palan, w ap andikape. Vwala. Se di. Donk, nou vrèman kontan e nou vrèman satisfè de fason ke ou reponn ansanm avèk bèl sijè sa ke nou te vle pote pou tout jèn k ap gade nou. Paske gen anpil jèn ki genyen, m te kapab di, volonte, men yo jis kòmsi bezwen tande yon pawòl konsa, olye ke yo nou depanse, envesti pito. Pa vre? Ou kapab depanse pandan w ap envesti. Les deux, se pa two mal, men premye an li sipè lè ke mwen envesti, aprè m panse a depanse, paske si m ap fè kòb mwen, fò m ka enjoy li, nou pa pral anyen. Men kite m gen kòb lan, kote ke m ka fè, m ka divize l, plezi, miltiplikasyon. L ap bon konsa. M ap fè kòb, m ap boule kòb, li pi bon ke sa. Ke m ap depanse m pa gen. Vwala. Oubyen m pa konn kote m pral jwenn. Vwala. Donk se sa. Donk se sa. Pandan ke nou menm nou pral fè yon ti esoufle, ou menm pran tan pou envesti, pran tan pou panse kisa w vle fè ansanm avèk kòb ou avan ke ou depanse l. Nou pral pran yon dènye poz pou n kapab vini avèk sispens ke ou renmen anpil la, ribrik pa w la. Donk pran yon ti pasyans, n ap tounen talè. Byenvini nan ribrik paw la, Sispens, kote ke nou pote yon lòt sispens ki osi bèl ke tout sa nou konn abitye pote pou yo. Donk, jis avan, kòman w santi w la? Deja trè trè mal, trè trè mal, paske sa k sou tab la pa zanmi m ditou. Donk, nou te fè yon bon chwa pou n te pote yon bèl sispens. Donk, si l pa renmen l deja, li vrèman enkwayab paske nou ta. Mwen poko konn sa nou pral fè avè l dikou. Ok. Dakò. Donk, èske nou menm tou nou enpasyan pou n wè sa m pral fè ansanm avèk li? Donk, si w enpasyan, pa ezite pou like videyo a. Donk, la, aktris Christie, nou gen ansanm avèk nou yon mango. Wè, j'ai remarqué. Ok. Ou se yon aktris, pa vre? Donk, kèlkeswa wòl w ap entèprete, yo ba w entèprete, w ap fè l. Ah wi, si toutfwa gon script epi nou nan tounaj. Ok. Ann imajine ke nou nan tounaj. Imajine, sa se deja pa bon truc, men bon. Ok, nou nan tounaj la. Nou nan tounaj! Se tounen n ap tounen. N ap tounen. Vwala. Donk, ou genyen yon moun k ap vin kote w. Ok. E ke ou poukont ou lakay ou. Men ou vrèman grangou. Ou genyen sèlman mango a la. Ou ta renmen gentan manje l avan moun nan vini, jis pou pa ba li. Donk, prete m telefòn nan, n ap mete yon kwonomèt pou n wè si moun nan di w li devan baryè a la nan yon minit. Ah bon, wi. Tankou la nan yon minit si li di ke ou li deyò a la, aktris la, m ap vini wi. Nan 2 minit la, m ap rive sou ou. Donk, ou pral montre nou kijan yon zuzu, paske se zuzu pa nou, kijan zuzu nou an t ap kouri manje mango a la, pou l ka plenyen avèk zanmi an. Donk, nou pral wè talan aktris lan sou plato CNJ Show. Jezi dodo pa posib. Oh, dabò pour les personnes. Nou konprann. Sa se alkòl. Alkòl. Dakò. E kòmsi pou m manje mango a? Wi, pou manje mango a. Je n'aime pas les mangues, je mange pas. Je sais. Ebyen se sa, se suspense. Non, se sa, se sa, se sa, e kwa m ye pou show la. Wi. Manje mango. Wi. Avec, à la manière des Zuzu. Sans te salir. Oh Jezi, ou wè lè m ap di yo sa koute mwen pil pou èt zuzu. Yo pa ka kwè. Seigneur. Ou di yo rele? Se konsa zuzu yo pran. Mais c'est quoi l'histoire? Ou deja bon. Wi, men fò fè rapid moun nan ap vini. Ok, ok, but se ke d'habitude, m pa yon moun ki kòmsi twò manje. Donk sa pa t ap deranje m pataje yon mango avèk yon moun menm si m grangou anpil. Non, sa on sèn n ap pran. Donk verifye lè an. Ok, kòm se yon sèn n ap pran, donk ou vle wè pou m pa bay moun nan mango a, se sa? Wi. Une chose c'est simple, m chita lakay mwen, m grangou. Alò ban m pran pran ti lè. M ta pral, ou pa bezwen pran ti lè paske m pa konn ant ou menm ak mwen menm kiyès ki pral pran ti lè. Men m ap fè egzakteman sa m t ap fè an, si se te m ka. M chita, m pral manje ti tèt mango. Non, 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 ou p ap sere l non. Sa si se toutfwa se plan sa w genyen. Manje wi pou kouri manje. C'est quoi l'histoire? Ok, w ap kouri manje. Non, ou pa ka di m sa pou m fè paske w di m fè egzakteman sa m t ap fè a pou m pa bay nan mango a. Non, nou di se sèl ou genyen. Ou gon grangou a. E sèl m genyen, gen plizyè bagay m ka fè pou m pa bay ladan l. Ok, e pa pou w pa bay. Manje l anvan l gentan vini. Manje mango anvan l gentan vini? Wi. Tout kou l t ap jwenn mwen ladan l wi. Deja, m konnen, ou mèt ale. Pou n wè nan konbyen minit zanmi an ou gen dwa rive. Ou mèt ale. Ooh, m pa renmen sik non, li pa fè m byen. Ebyen fè sa w fè a, si se kèk dan w t ap pran ladan l anvan l vini. Li gou. Li sikre. Ok. Deja se bizarre, j'aime pas. Manman m gon jan l manje mango tou. Ok. Se de la l ap ede m wi. Li t ap kenbe w. Li t ap kenbe m. Menm po w ta. Bon, li poko rele, li poko rele. Ah, ok. Ah. Li poko rele, ann ale, ann ale. Ala zuzu gen mizè pou yo pase. Ou pa vle manje a fini. Men zuzu yo gen mizè pou yo pase. Oui, beaucoup énormément. Jésus. Ma chemise. Ok. Ah. Pitit sa toujou ap deranje moun. M konnen ban m reponn. Alo Marjorie. Kòman w ap vin lakay mwen m pa la non. An ou gentan devan baryè a? Enben ok sè m. Non m ta pral soti e soti m ta pral soti. Antre non. Oh. Kounye a l ap vin manje ti mango a nan men m wi. Jan m grangou la. Lè sa bon di sa bon. Aplodi aktris la, aplodi aktris la. Nou vrèman apresye jan sispens sa pase a. Ou bon sou mwen? Ou bon sou mwen? Oh, manje l manje mango a. Ou bon sou mwen? Se sikre menm manje, men se si ke l gentan devan baryè a, m t ap sere l paske li renmen manje mango, l t ap gentan manje mango a, non m t ap sere l. Bon, e sèl li byen. Donk ou menm tou si w renmen sispens sa, ou byen pase konsa, ou konse w bon sou mwen? M pa bon sou pase pou m manje l kanmenm. Ou manje l kanmenm. Wi, m pa tèlman bon sou non. M ta byen renmen bon sou ou wi. Ok, donk nou te vrèman enjoy moman sispens lan ansanm avèk aktris Christie. Deja n ap felisite w paske w vrèman trè trè chalereuse sou plato Senji Show. E ou menm ki ta renmen yon lòt sispens ki pi fre toujou, ou kapab toujou ekri nou sou Instagram, Senji Show pou voye yo pou nou, paske se sa ke n ap tann. Donk, aktris Christie, kòman w te viv eksperyans avèk sou plato Senji Show? C'était génial, ça a été bien, merci déjà et encore une fois, donc, merci pou envitasyon an. E se te yon enkwayab moman, m ap di mèsi avèk tout fan mwen yo ki pral gade emisyon sa, mèsi a staff nou an, e mèsi avèk kameramann nan ki te la, makiyez lan egalman, mèsi, mèsi a tout lekip. E ben voilà, ça a été bien. Ok, èske ou pa gen yon dènye mo pou fanatik ou yo, pou sponsor ou yo, pou sa? Jisteman, m ap di mèsi a Biandia Électroménager, m ap di mèsi a Dress Up, m ap di mèsi a Brillance House of Beauty, m ap di mèsi a Nadi Fashion Store ki d'ailleurs j'adore ma chemise. E m ap di mèsi a Nadi Fashion Store et j'adore ma perruque. Wow. Nadi, en fait, Nali Hair, alors, il y a Nadi Fashion Store et Nali Hair. Non, fò m batay avè yo, paske eksprè yo fè yo ban m. Merci à Nali Hair pou cheve an, j'adore, merci beaucoup. Et merci avèk tout staff Marival lan nèt ki pèmèt ke jodi an m ka pale nan non yo. M ap di yo mèsi, travay la fèk kontinye. Merci avant toute chose a fanatik mwen yo, aprè Bondye nan syèl la, se nou menm. Mèsi anpil pou lanmou nou, mèsi pou fidelite nou. E pou m fini, merci à ma famille, ma soeur, mon fils, ma maman, et à toi également, mon chéri d'amour. Oyoyoy, je suis mon chéri. Antouka, mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade tout emisyon an jiske la. Donk sa vle di ke w se yon fanatik fidèl. Mèsi avèk chak moun k ap envite yon zanmi pou vin abòne avèk chanèl lan, pou chanèl lan kapab grandi. Mèsi avèk Christie ki te fè deplasman, ki te vin sou plato Senji Show jodi an. Mèsi avèk tout ekip Senji Show a. Mèsi avèk ou menm. Mèsi, mèsi et au revoir. À la prochaine. Bye bye.